nou pa gen lòt bagay ke preche la parole de Dieu. Ann kanpe pou nou li pawòl Bondye. Se Ephésiens chapitre 1er, vèsè 7 a, se vèsè 7, men mwen menm m ap li l jiskaske m rive nan vèsè 10 la. Ephésiens chapitre 1er, vèsè 7 a 10. M ap li nan vèsyon pa m nan. En lui, nous avons la rédemption par son sang, le pardon des péchés, selon la richesse de sa grâce, que Dieu a répandue abondamment sur nous par toute espèce de sagesse et intelligence. Il nous a fait connaître le mystère de sa volonté, selon le bienveillant dessein qu'il avait formé en lui-même, pour le mettre à exécution lorsque les temps seraient accomplis, de réunir toutes choses en Christ, celles qui sont dans les cieux et celles qui sont sur la terre. Se pou Bondye beni pawòl li pou ou menm k ap tande maten an. Mwen salye sila yo k ap tande nou via Radio Renaz e ou menm ki live sou YouTube, se pou lapè Bondye bay la desann sou vi w maten an. Èske legliz la kapab raple nou tèm karantèn nan pou ane a? Èske m ka tande l pi fò? Waw! Kenbe yon menm moun bò kote w la. Di l, èske w kòmanse netwaye deja? Ah, pou yon dezyèm moun di sa. Di l, èske w kòmanse netwaye deja? Tèks kote n sot li pou ou, asavwa Efezyen, lepit Efezyen, se yon epit polinyen. Lè nou pale de yon epit polinyen, sela siyifi an kèlke sòt, se yon epit ki ekri pa apòt Pòl. E Pòl, otrefwa pèsekitè de legliz, enben, li pral finalman rankontre avèk le Senyè sur la route de Damas. Efèz, yo konsidere l kòm yon vil ki te gen trè renome. Renome lavil Efèz te rive, te chita e sou le plan edikatif, komèsyal e politik. E menm nan renome egliz Efèz, li te menm rive menm o nivo idolatri. Paske an Efèz te genyen an kèlke sòt la setyèm mèvèy o mond antik a sèt epòk, ki se le tanp Artémis, sa yo te plase Dyàn, ki se yon deyès pou vil la. E se te yon vil ki te resevwa bokou de touris. Alelouya. Pòl pral ekri liv sa a avèk les Éphésiens, pli presizeman legliz Efèz, anviwon lane 60 a 62 apre Jezikri. Efezyen se yon epit de la kaptivite. Lè nou di yon epit de la kaptivite, sela nou refè a kwa? Se pa le fè ke Pòl ap ekri liv sa a pandan l nan chèn. Pòl ap ekri liv sa a pandan li gen sèp nan pye l. Pòl ap ekri liv sa a pandan li o milye de la soufrans. E se sa k fè, an pasan, m ap di ak yon moun ki la, pa kite soufrans anpeche w netwaye. Netwayaj la, l ap okazyone dè moman de doulè, dè moman dangwas, dè moman, alelouya, kote dlo ap koule nan zye w. Men malgre tou, an depi de tou, Pòl la di, li te deja pase wout sa. M ap suiv li pa a pa. Kote legliz la? Paske se konsa l chwazi m. Plan papa m bon pou mwen. E m ap di w, mes bien-aimés, écoutez-moi. Au temps de la souffrance, c'est autant de gloire ke n ap resevwa. Autant de nettoyage, c'est autant de présentation. Lè w wè Bondye mande pou w netwaye, se paske l gen yon kote l pral prezante w. Ah. Mesye, m pa gen yon amèn la ki fò non. Depi w wè Bondye mande w netwaye, konnen l gen yon kote l pral avè w. Jan w ye a, ou pa ka rive, li mande pou netwaye. Frape men w pou sa, frape men w. Alelouya! M ap netwaye paske gen yon kote m prale. M ap netwaye paske Bondye pral avè m. M ap netwaye paske Bondye dwe eleve eskanp figi m. Oh, Shama. Eh! Menm si netwayaj la difisil, men mwen, m ap netwaye. Oh, papa, Bondye m nan. Alelouya! Liv Efezyen an, li gen 6 chapit. E les trois premiers chapitres, li pale nou de la doctrine du Nouveau Testament. Lè n pale de la doctrine du Nouveau Testament, cela signifie en quelque sorte la grâce de Dieu. Pa bliye, le personnage ki pral apòte gras, li pa lòt ke Jezi. Kriye gras twa fwa nan kay la. La grâce, la grâce, la grâce. E twa dènye chapit yo, li pral pale de, en quelque sorte, éthique chrétienne. Éthique chrétienne, ou bien en quelque sorte, le comportement dans la vie des chrétiens. Lè w ap li twa dènye chapit yo, se sa w ap wè l chita. E se yon bèl liv ke mwen, m renmen li anpil. Pòl pral ekri liv Efezyen an nan kontèks paske, alelouya, pandan, alelouya, twazyèm misyonè de Paul en Éphèse, li te afèmi legliz la pandan peryòd de 3 zan. Li te jwe wòl pastè anndan legliz sa a. Ebyen, aprè depa Pòl, ebyen, pral gen dèzòm, alelouya, ki pral ansenye fos doktrin anndan legliz la. E youn nan nèg yo, yo rele misye Aleksann. Misye pral, amèn, filozofi misye, konesans yo genyen, yo pral okazyone, yo pral pale de bagay ki pa menm gen rapò avèk le message du salut. E lè Pòl pran nouvèl la, alelouya, Pòl pral ekri legliz la, alelouya, pou l di yo ki dispozisyon yo dwe pran vizavi avèk pèsonaj sa yo. Pandan mes 3 jours, mes bien-aimés, tèks kote m sot li pou ou a, li egzije m senk bagay. Pandan mes 3 jours, mesaj mwen an ap chita sou senk bagay. La première des choses, tèks la egzije m la, le concept de la grâce. La deuxième des choses, tèks la ansenye m pou m pale de le sang de Jésus-Christ. Paske sa ki rann netwayaj la posib, un, c'est la grâce. Deux, c'est le sang de Jésus. Trois, c'est le pardon. Quatre, oh, c'est la rédemption. Cinq, c'est le pardon des péchés. Èske nou ka di senk bagay yo pou mwen? La grâce, le sang de Jésus, le pardon. Ou ka di l pi byen, elèv fò yo m konnen w. Mwen di pandan 3 jou yo, n ap wè senk bagay. Jodi a, m pa konn si Lesenyè a fè m wè de, m pa konnen. Men si m pa gen tan tou, ay mwen sa yo tèlman gen bagay ladan. Nou dwe wè senk bagay. Premyèman, nou dwe wè lagras. Dezyèmman, nou dwe wè le sang de Jésus. Twazyèmman, nou dwe wè le pardon. Katriyèmman, nou dwe wè kisa? La rédemption. E senkyèm e dènyè des choses, nou dwe wè le pardon des péchés. Èske ou pa di amèn? E se senk. bagay sa yo. Lè w di Jezi netwaye m, se nan senk bagay sa yo ki rann netwayaj la posib. E an deyò de senk bagay sa yo, ou pa ka netwaye. Ban m ale konsa. Lòm kreye nan yon atmosfè kote lòm te dwat, kote lòm te pwòp nan tout entegralite. Paske lòm li te kreye à l'image de Dieu. Kriye image de Dieu. Kriye image de Dieu. Lòm kreye à l'image de Dieu. Bondye soufle nan lòm. Alelouya. E l plase l dans le jardin. Kounye a, kòman lòm fè kreye à l'image Bondye e pou lòm vin sal? Enben, gon rankont ki pral fèt. Paske on a souvent dit, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ou ka sezi lè w te gen yon timoun ki t ap byen viv, ki te byen respekte w, gen yon zanmi l fè l pa janm respekte w ankò. Lòm, pandan l nan jaden an, li pral rankontre avèk Satan ledyab. E Satan, lè misye ap soti nan Apokalips chapitre 12, yo di m gon vwa k pral pale pou l di, malheur à la terre, parce que celui qui séduisit l ap desann. Alelouya. E yo di m lè Satan rive anba a, amèn, l al rantre nan yon pwofon dyalòg avèk Èv, e l di, èske Bondye te di nòmalman pou pa manje sesi, pou pa manje sela? Ou konn istwa a trè byen. Èv di, wi, Dye di m konsa, ou wè tout pyebwa nan jaden an m gen aksè avè yo. Men sof l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Le jour ou manje l, w ap mouri. E lè Satan tande sa, li di manti, ou p ap mouri. Se paske Bondye konnen le jour où ou manje l, w ap vin tankou Bondye. Tande byen, mes bien-aimés. Alelouya. Lòm pa peche paske l manje lab la, men l peche paske l dezobeyi Bondye. A. M vle w byen konprann sa m di w la wi. Paske si Bondye pa t entèdi l manje ab la, li mèt te manje l, li pa t ap gen anyen. Men li peche, se pa le fè ke Bondye te di l non e l dezobeyi Bondye. Se sa k fè m ap di w, mes bien-aimés, legliz la, wè, nan relasyon a Dye, gen bagay, e m ap di w byen, pa gade sou sa moun fè pou fè, paske chak moun Bondye gen yon tretman l ba li. Pastè Eddy, chak moun k ap viv a Dye, Bondye gen yon tretman l ba li ki pwòp a li menm. E se konsa legliz la, Bondye entèwonp ou fè tèl bagay e mwen l pa entèwonp mwen fè l. Ou ka wè entèl, Bondye pa entèwonp li bwè kleren, men yon lòt, Bondye entèwonp li bwè l. E pa paske l peche, men relasyon l a Bondye, entimite l a Bondye, Bondye di l non. Est-ce que quelqu'un m'entend? Est-ce que quelqu'un peut crier amen? Pa gade sou sa moun ap fè. Pa gade sou jan moun ap viv. Pa gade sou jan moun ap konpòte yo. Men mwen gon bagay Bondye di m. Mwen gon bagay Bondye egzije m. Se, ayayay, e sa nan Ak chapitre 4. Lè yo arete Jan ak Pyè, pou yo di nèg yo pa site non nèg sa. Pa site non Jezi. Pyè pral kanpe a Jan pou l di mesye, ki moun pou m obeyi? Èske se nou menm oubyen se Jezi pou m obeyi? Gade, se pa moun pou obeyi, se Jezi pou obeyi nan vi w. E depi lò, lòm sal. Depi aprè le peche, kisa m di? Lòm sal. Lòm tèlman sal, Bondye pa ka konsidere lòm nan jaden an ankò. Oh yes. E pandan Bondye met lòm deyò, e l mete de zanj cheriben avèk manchèt nan men yo pou anpeche lòm rantre nan jaden an. Tande, lè Bondye ap mande w pou pwòp la, ou konn poukisa? Se paske kote l mete w la se yon kote ki pwòp. Depi w vle rete kay Bondye fò w pwòp. Di moun bò kote w la gen yon jan pou w ye, gen yon jan pou w ye. Gon ay ay ay, m bon dezyèm moun di sa. Gen yon jan pou w ye, gen yon jan pou w ye. Depi w wè Bondye ap egzije w pwòp, konnen kote l pral avè w la, se yon kote ki pwòp li ye. Alelouya. E depi lè limanite fin sal la, pa janm gen yon moun ki ka parèt. Alelouya. Men gen plan lagras ki kontinye, ki deja ap travay. E yo di m, lòm tèlman vin sal, w ap wè sou Noye sa k pase. Lòm tèlman vin sal, Bondye resi jwenn yon Enòk k ap ap mache avè l. Bondye oblije retire l sou latè paske latè sal. Latè gen move sant. Latè tèlman vin sal. Men byenneme, lòm vin tèlman pa pwòp, lòm vin tèlman enpi. Bondye pral, ou pral wè, lè Bondye rankontre a Noye k ap mache dwat, Bondye oblije di, gade, m pral detwi latè. E l pral di a Noye, men sa w pral fè pou mwen. W ap konstwi yon lach, w ap pran yon pè nan chak bèt, w ap pran ou menm fanmi w, w ap antre ladan l, paske mwen, m pral desann. Alelouya! E, amèn, lòm tèlman sal, yo pa menm wè nivo salte yo, menm lè, amèn, Noye ap konstwi, amèn, lach la. Tan pou yo ta ede Noye, tan pou yo ta repanti, y ap pase Noye nan betiz. Gen moun ki ka chita menm kote avè w, men l pa moun Bondye. Paske rantre lekòl la se youn, men swiv enstriksyon lekòl la se yon lòt bagay. E sa ke w ap wè, nan flyers y ap bay, yo toujou bay, yo tou di w vini, yo di w men kilè enskripsyon an, men kilè nou kòmanse, men yo pa janm di w, e kòman m ta di sa, prensip etabli, prensip reji. E si yo ba w prensip la depi deyò, ou p ap rantre. Se lè w fin rantre, yo ba w prensip la. Louya! E Bondye pral detwi latè, paske latè sal. Lè Bondye wè jan bagay la prale, plizyè pèsonaj vini, yo pa ka kanpe anfas peche a. Yo pa ka, amèn, amèn, netwaye lòm, paske moun ki pou netwaye lòm nan, fòk li viv nan prezans peche a, men fòk li menm, fò l pa fè peche. E sa fè pou detwi yon sistèm, fò w konnen sistèm nan. A. Pou detwi yon sistèm, kisa m di? Fò w konnen sistèm nan. E sa k fè, lè anlè ap gade pou l wè jan lòm ap fini, e l pral fè yon plan. Yo rele l plan de la grâce. E se premye bagay ki rann lavi nou jodi a nan jan l ye a. Di moun bò kote w la, se yon kesyon de gras. Di moun bò kote w la, se yon kesyon de gras. Se pa anyen m fè, se yon kesyon de gras. Alelouya. Ami dèzòm, se yon kesyon de gras. E pandan lòm ap fini, amèn, Bondye gade l wè lòm ki te kreye pou l viv pou li, e lòm kounye a pèdi relasyon avè l. Alelouya. E Adan, lè Adan prale, Adan tèlman konnen l endepandan, Adan tèlman konnen kounye a li pral fè sa l vle, misye ap gonfle do l prale, e pandan misye prale, Bondye pral di, ey, lòm, souviens-toi ke w se pousyè, w ap tounen nan pousyè ankò. Alelouya. E yo di m konsa, aprè, amèn, Adan fin deyò, Bondye kontinye ap travay. Bondye ap travay, Bondye ap travay. E gon kalkil ki pral fèt anlè a, e nan kalkil la, yo pral delege yon pèsonaj. Amèn. Ezayi te pwofetize l. Amèn, wi. Un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination, kote Ezayi, reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, on l'appellera conseiller, on l'appellera Dieu puissant, on l'appellera Père éternel et on l'appellera Prince de la paix. Alléluia. E sa k fè ou pral wè, amèn, nan Ezayi 53, lè l pral di, amèn, se peche nou yo ke l te pote, mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Alléluia. E yo di m pandan plan lagras la fèt, e lòm anba, lòm kontinye ap fè peche toujou. E sa k nan Women 5, vèsè 8, Bib la di m konsa, nous étions encore des pécheurs quand Christ est mort pour nous. Pandan Kris vin a dlo, pandan Kris vin a mistoline, pandan Kris vin a savon lave, pandan Kris vin a bikabonat, pandan Kris vin a pay de fè, m kontinye nan labou a toujou. Amèn, legliz la. Pandan Kris ap leve m, m kontinye ap trennen nan labou a toujou. Pandan Kris di m pou m vini, alelouya, venez qui souffrez et meurtris, au médecin de l'âme. Alléluia, par Jésus, vous serez guéris. Et amèn, et notre voix l'acclame. Nou kontinye ap joure toujou. Nou kontinye nan menm mètdam nan. E pandan Kris ap travay, pandan Kris ap travay, Kris ap travay nan jaden Jetsemane. Alelouya. Yo di m konsa, Kris gon priyè l pral fè. Mèt, si se posib, retire gode soufrans la. E li di se pa sa m vle a, men se sa w vle a k pou fèt. Wouch! Alelouya. E pandan Kris, li fini, E m te di sa pandan m te vin preche otrefwa. Amèn. Kris pa t gen misyon pou l te vin viv sou latè. Kris te gen misyon pou l vin mouri sou latè. Alelouya. E pandan Kris vini, amèn, li fèt. Li fèt, ou konprann? E pandan l nan vant Mari, yo di m konsa, li rankontre avèk Jan Batis, gon koneksyon k fèt, se de wen. Depi de moun pwòp, l ap konekte ansanm. Amèn, legliz la. Piske Jan Batis se yon anvwaye, Jan Batis se yon, amèn, se yon moun Bondye ap leve. Amèn, piske Jezi anndan Mari, e, amèn, Jan Batis anndan Elizabèt, gon koneksyon ki fèt. Alelouya. Gon fòs manyetik ki aji. Louya. E pandan sondaj la fèt, zanj pa ka vini. Zanj pa ka vini. Pa gen nèg ka vini anlè a. Lè 24 vyeya yo rele nèg yo, nèg yo di, mesye, m pa kapab non mwen. M pa kapab paske m sonje Satan, Lisifè, misye te zanj tou, men jodi a l al fè peche. Misye, nou pa diy pou n desann anba a. Yo rele akanj, akanj di mwen menm se batay m konn batay. M pa ka desann anba a. Amèn legliz la. Yo rele lè serafen, serafen yo di mwen menm se chante m konn chante papa, retire m nan bagay sa. M pa ladan l, m pa ladan l, m pa ladan l. Alelouya. Yo rele tout lòt zanj yo, lèzansyen, lè kat èt vivan. Nèg yo di non, yo pa kapab. E pandan Jezi, li kanpe, li di, bwa Seyè, ou mèt voye m prale. Ayayay, kriye Jezi twa fwa nan kay la. Jezi. Jezi. Ah, ou ka di l pi byen, wi. Jezi. Pandan pèsonaj la vini, alelouya. Se gen yon otè ki di, o lamou ki te fè plan sali. O lagras ki te fè li vini. Se pou peche m yo, Kris te soufri sou bwa Kalvè. E pandan towo a desann, alelouya, nèg yo fè tout plan pou yo, amèn, amèn, pou yo bare misye. Paske, amèn, amèn, pandan misye fèt la, gon zetwal ki briye. Tande byen, ou wè lè Bondye mande w pou netwaye a pitit, se paske ou gon gran etwal, ou gon gran etwal. Men ayayay, depi w, ayayay, kisa m di legliz la? Depi w netwaye, ou konnen w se yon gran etwal. Nenpòt kote moun ye, moun ap wè w, tande. Nenpòt kote, de loryan a loksidan, y ap wè m, paske m pwòp, tande. Oh, katabaya, lè w pwòp, ou ka reprezante tout kote. Lè w pwòp, ou ka moute tout kote. Lè w pwòp, ou ka parèt kote w vle, paske w pwòp. Amèn! Se sa Bib la di, pou mwa, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Amèn, se yon gras ki, ayayay. Ayayay, ayayay, se yon gras k ap pataje la. Alelouya! Piske m ap pale de la gras, ke Bondye, amèn, soufle gras li nan lavi legliz la. Alelouya! Oh, amèn, amèn. Premye bagay ki yon netwayaj la, se la grâce de Dieu. E pandan lòm kite Bondye, lòm abandone. E mwen plizyè nan nou, menm si nou te kite Bondye nan twazyèm sware sa, nan twazyèm semèn nan, ke n tounen vin jwenn Bondye la. Ke n tounen, amèn, vin jwenn Bondye. E pandan gras la ap fèt, gras la ap fèt, ayayay, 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 lè fini. Bon, lè Bondye gade, li wè lòm pa travay pou sa. M ap di w, lagras, li gen de definisyon. Amèn. Premye definisyon lagras, c'est un don immérité. Kriye don immérité. Ou ta gade yon moun nan je pou di l sa? Don immé. Mesye mizisyen m yo, lagras, don immé. Pou yon twazyèm moun di sa. Don immérité. Ah, twòp fransè. Gras se yon bagay m pa t travay pou li. Kisa m di? Gras se yon travay, se yon bagay m pa t travay pou li. Waw. An, ou la toujou pitit? Gras, gras, gras. An, w ap viv toujou? Gras. Ay, ay, moun sonje non w toujou? Gras. Ay, moun respekte w kote w rete a. Gras. Jodi a yo rele w kretyen. Gras. Se, amèn, amèn. Bib la di se pa anyen m fè pou sa. Se gade m gade, m wè m konsa. Tande byen, ou wè li, lè Bondye ap netwaye m nan, gon yon dimansyon m rive, menm si m pa vle, Bondye ap netwaye m menm. E paske m ap di w, wè gen moun Bondye p ap pèdi l pou anyen. Gen moun Bondye p ap pèdi l pou anyen. Èske m ap pale bay sere la, hein? Kriye amèn. Don immerite, premye definisyon lagras. Se youn nan faktè ki rann, alelouya, jodi a nou kab di, Jezi netwaye m. E m felisite lidè anndan asanble sa yo, paske tèlman nèg, amèn, gen nèg k ap fè 40, se bagay afè yo ap regle, bagay lajan yo ap regle, men nan Kolosyen Bib la di n konsa, affectionnez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. Kidonk, si legliz la mande pou Jezi netwaye, konnen nou se moun ki pral nan syèl vre. Ayayayay, nou se moun. moun ki renmen Bondye vre. Nou se moun ki pral nan syèl. Nou se moun malgre tou, an depi de tou, pa di okenn lòt plas pa kab kache, okenn lòt non p ap delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon soufri, peri san rès. La grâce de Dieu, la grâce de Dieu. E pandan, amèn, lòm anba, lòm ap fè peche. E poutan, amèn, lè Bondye gade, li wè lòm ap gaspiye, lòm ap gaspiye. E se ke nan Women, amèn, Pòl pral di sa. Pa yon sèl moun, peche rantre sou latè. Kisa l bay legliz la? Lanmò. Amèn. Men pa yon sèl moun tou, benediksyon. Amèn. Gras vini. Tout moun ki gen gras Bondye sou lavi yo, yo se moun k ap viv. Louya! Louya. Se ke nan Women, chapitre 6, 23. Kisa l di legliz la? Car le salaire du péché. Ah, ou pa konprann sa m di a? Ban mwen mete l ankò. Le salaire du péché, c'est la mort, mais le don. E pandan lòm ap fè peche, Dye ap fè plan de la grâce. Ay, ay, ay. Nan Women 5, vèsè 20. Alelouya. Pawòl la di, la loi est intervenue pour que l'offense abonde. Mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Tande byen, menm si ou ta fè peche, men gras Bondye plis. Di moun bò kote w la, gras Bondye plis, gras Bondye plis. Menm si m tonbe lendi, gras Bondye plis. Pawòl la di, son nom puissant m'a relevé, précieux nom de Jésus. Pa okipe moun k ap di w pa ka pwòp. Ou ka pwòp, tande, depi w vle, alelouya, ou ka pwòp. Ka Bib la di m konsa, si, amèn, amèn, si pafwa je suis tombé, si dans le mal je suis tombé, son nom puissant m'a relevé, précieux nom de Jésus. Menm si moun pa wè jan m prale a, men se pwòp Bondye mande m pwòp. Depi m pwòp, m pral la, tande. Jan w wè m nan, e pa konsa Bondye wè m, paske m se yon moun ki pwòp. Lè m pwòp, latè ka pa konn enpòtans mwen, men syèl la temwanye m. Ay! Lè m pwòp vre, ou ka pa kwè m, ou ka pa konprann mwen, men lè anlè fè apèl, non m parèt an premye. Di moun bò kote w la pwòp pou pwòp. Di moun bò kote w la pwòp pou pwòp. Ah, ah. M ta di yon moun sa, men se yon nèg vin jwenn mwen non. Yon nèg vin jwenn mwen, m anvi preche wi. M anvi preche l. Homme de Dieu, pwòp pou pwòp. E pa chante pou chante, pwòp pou pwòp. Mikaèl, se pa preche pou preche, pwòp pou pwòp. E pa pastore pou pastore, pwòp pou pwòp. Se pa tanbou a pou bat, pwòp pou pwòp. Se pa pyano a pou jwe, mesye. Pwòp pou pwòp. Katabababababa, leketebaha. Ay, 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 ay. Lè m pwòp, nèg pa ka bare m. Lè m pwòp, menm si nèg pa konprann mwen, y ap konprann mwen kanmenm. Èske m ap di bagay serye la? Est-ce que quelqu'un peut crier amen? Est-ce que quelqu'un peut crier amen? Est-ce que quelqu'un peut acclamer Jésus pour sa grâce? Est-ce que quelqu'un peut acclamer? Aïe, aïe, aïe. Amis des ondes, amis des ondes. Radio télé, amen. Radio Renaissance. Aklame Bondye kote w ye lakay ou a. Aklame Bondye. Ay, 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 ay. Ou menm k ap gade m sou YouTube, ou menm k ap gade m sou Facebook, aklame, se yon kesyon de gras. Se pa lajan k mete m nan plas. Sa se yon gras Bondye fè. M ap leve men m fè Bondye santi jan m rekonesan. Louya! La grâce de Dieu. La grâce de Dieu. La grâce de Dieu. Depi mwen di, depi aprè peche a, kisa m di? Limanite sal. Piske limanite sal, ay, fòk gen yon moun ki pwòp pou vin bay lòm idantite l ankò. E mwen wè plizyè idantite ki dwe chanje aprè 40 sa. Nan zye lespri m, mwen wè plizyè moun ki pral pran konsyans de vi yo. Ay, ay, ay. Ban m di sa pou yon moun trè espesyal. Ou konn sa k fè w ap jwe avè w? Se paske w pa konn misyon sou latè. Le jou w detèmine vrè misyon sou latè, w ap sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Èske m di bagay serye la a? Hein? Bondye pa rele w pou w jwe sèlman. Le jou w konn vrè misyon w genyen an, w ap sèvi Bondye pi byen. Bondye pa rele m sèlman pou m ap mache le ou le wa preche levanjil, non. men m gon misyon. Tande byen, si des milliards de cellules, si des milliards de spermatozoïdes, se ou ki te gen chans rantre nan ovè a, jiskaske pou fekondasyon an te posib, se paske w gen yon grand misyon. Alelouya! E m ap di w, byenneme, pa okipe moun k ap dekouraje w, ou kapab. Di yon moun ou kapab. Di yon lòt moun ou kapab. Di yon moun ou kapab, ou kapab. Ou kapab. Pastè Meya, ou kapab. Tande, Pastè Edi, ou kapab. Chak moun k ap tande, Madan Robinson, ou kapab. Sè Erimoz, ou kapab. Kriye, Jezi netwaye m. Ki premye bagay mwen di ki rann netwayaj la posib? Lagras. Pa janm bliye sa. E mwen di gras la, se yon kado imerite. Se menm jan, Bib sa pa pou ou. Kite m pran egzanp la sou mwen, mont sa, se pa pou mwen l te ye. Se yon moun ki zanmi m, lè fini, lè anivèsè m, li jis ale achte yon je bagay pou t ban mwen, ou konprann? Men m pa t di l ban mwen l. E m pa t fè anyen pou l te ban mwen l. Amèn legliz la, se yon gras. Enben, il en est de même. Piske Bondye te fin plase lòm dans le jardin, dans le paradis terrestre. Paske le jardin Eden signifie en quelque sorte le paradis terrestre. Amèn. Lè Bondye fin plase lòm, èske se Bondye ki met lòm deyò? Ah, legliz la avè m non. Èske se Bondye ki met lòm deyò nan jaden an? Kiyès ki soti? Lòm. Paske yo fè yon bagay ki pa t dwe bon. Lè, pouvi ke lòm met tèt li deyò nan jaden an, èske Bondye pa t ka rete li di li p ap fè anyen pou lòm ankò? Li te kapab. Paske, tande byen, yon timoun lakay ou, yon bon jou l leve, li ranmase tout rad li, e l di w l soti. Lè l vle retounen, ou ka di l non, l p ap tounen wi. Paske se pa ou ki te mete l deyò. Amèn, legliz la. Amèn. Piske lòm met tèt li deyò. Amèn. Bondye te ka tou fèmen paj la. E sa ke m te di sa lè m te vin preche isi, de l'obéissance à une destinée réussie. Mwen te di nou kisa? Gon sekrè dyab pa t konprann. Lè dyab gade l wè l pa nan kreyasyon an, li fè plan pou l retire lòm nan prezans Bondye. Men m te di gon sekrè tou, Bondye pa t janm bay Satan. Ki sekrè l te ye? Paske Bondye te gentan konnen lòm ap peche nan omnisyans li. Li te deja fè plan de la redanmsyon. Se pa lè lòm peche Jezi mouri. Jezi te mouri deja. Èske kèlken m'entend? Mwen vle dè moun revele isi. Se pa lè mesye dam yo peche, Jezi mouri. Jezi mouri nan letènite deja. E sa pouse m pou m di w. Sa pouse m pou m di w. Piske kontwòl lavi w nan men Bondye, dyab pa ka gaspiye w. Sèl sa ou bezwen, se rete dans l'obéissance à Dieu. Ce que Dieu veut de nous, c'est notre sanctification. Bondye pa gen pwoblèm avèk, ay, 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 mèsi. Satan pa gen pwoblèm avèk k ap preche. Satan pa gen pwoblèm avèk k ap dirije. Satan gen pwoblèm avèk k ap obeyi Bondye. Je le disais et je le répète à nouveau. Satan pa gen pwoblèm a nèg k ap jwe gita fè moun danse. Paske li menm tou li te mizisyen anlè a. Ah. Satan pa gen pwoblèm a nèg ki pwòch Bondye. Paske li menm se li te konn ap klere pye Bondye. Men Satan gen pwoblèm a moun. Lè l rive devan peche, gen yon alam ki sone. Bleng, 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 bleng. E kounye a, apre 40 sa, mwen tou mete yon alam anndan w. Kèlkeswa kote w te konn tonbe, w ap pase la san kenbe apre 40 sa. A, ou pa konprann sa m di a, mesye? Kèlkeswa kote w te tonbe, mwen deklare an ma qualité de oint, puisque m rele pa Dye, m apwouve pa dèzòm, mwen plase dans le ministère des évangélistes, mwen deklare kèlkeswa kote w te tonbe, w ap pase la san kenbe apati dojodi. E aprè lòm fin peche, tande byen, gras la tèlman te ka kenbe m la, men m ap fè yon jan. E pandan lòm fin peche a, kisa lòm pral fè? Lòm pral fè tanga met sou yo. Tande, mwen vin di w la, ou ka gen volonte a, men w bezwen yon moun ki pou ede w egzekite l. Kisa m di legliz la? Ou ka gen volonte a, men w bezwen yon moun ki pou ede w egzekite l. Se vre lòm, alelouya, yo fè tanga. Daprè yo menm, yo konnen yo sere kò yo. Lè Jezi gade, lè Bondye gade, li wè lòm toutouni. Tande, Wè, lè w pa vle pwòp, ou di, a, depi m fè filo la, m rive a linivèsite, menm si m te fè betiz, menm si m te fè salte, edikasyon m ap kouvri. Egare. Ou egare. Fòmasyon, lekòl pa ka fè ou parèt egzanplè devan Bondye. Paske Bondye pa wè w nan konesans, li wè w nan Jezikri. Èske m di yon bagay serye la a? Bondye pa wè w nan fanmi w, men li wè w nan Jezikri. E sa k fè Labib nou di, Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. E l di, Je suis la porte. Je suis la porte. Celui qui rentre par moi est la vie éternelle. Lè w rantre nan Jezi, w ap manje, w ap bwè, w ap soupe avè l e w ap viv an sante, w ap viv an pè. Sa di youn nan bagay, mes bien-aimés, mwen konseye w pòt pou netwayaj ou a. Premyèman, li bezwen pase pa pòt de la gras. E gras la tèlman yon kado imerite. Lè m ap li nan Ak chapitre 11 vèsè 23, yo di m pandan Pòl, alelouya, misye nan yon sonj, nan yon vizyon, e misye wè gen yon dra k ap desann. E lè dra a fin desann, li wè dra a mare nan kat pwent. E pandan lè dra a fin desann, misye wè vye bèt ki trennen sou vant, vye bèt kat pat, vye bagay, ou konprann, vye koulèv, vye mabouya. Amèn legliz la. E pandan misye tande yon vwa k di l, Touye, manje. Touye, manje. E Pòl, e Pyè, disons mieux, antanke jwif, li konnen sa yo ce sont des espèces impures. E li di, non, Seyè, pa di m manje sa ki p ap mete sèvitè w la nan kondisyon. E Bondye, vwa a menm di l ankò, Ey, sa Bondye di bon, ou menm, pa di l pa bon. Ay, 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 gon revelasyon m wè la. Moun ka wè w pa bon, men poutan pou Bondye w gen valè. Moun ka meprize w, poutan syèl la ba w pase deja. E menm si latè te bare w, depi syèl la respekte w, ou pa bezwen anyen ankò. Ay, e Bondye k leve moun, Bondye k leve. Di yon moun konsa, se Bondye k leve moun. Se Bondye ki leve moun. E pandan, aprè, Kònèy, se yon òm de Dye. Misye pa, misye se yon moun lòt nasyon, men se yon nèg ki renmen Bondye, ki enkrentif pou Bondye. Aprè l fin fè sonj a vizyon an, e gen twa nèg ki vini kote Pyè, l di, gade, men yon Kònèy, sèvitè Bondye. Men, amèn, pandan l te nan dòmi, li wè gen yon pèsonaj ki vin di l, al chèche Pyè, paske gen yon bagay ou dwe resevwa. E pandan Kònèy lakay li, Pyè desann. E pandan Pyè desann, l ap pale a nèg yo. E menm jan, amèn, lè Jwif konn resevwa Lesentespri, e Kònèy ranpli di Sentespri. Tande, legliz la, m ap di w yon bagay. Amèn. Pito w pa gen anyen, men w gen Lespri de Dye nan vi w. Alelouya. Lè w gen Lespri Bondye nan vi w, amèn, amèn, amèn. Lè w kanpe devan lachè, ou ka di, arrêtez et sachez que l'Éternel est Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. Alléluia. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Lè w kanpe, amèn, amèn. Lè w se yon moun k ap obeyi Bondye, lè w gen Lespri anndan w, lè w rive devan lachè, lè w rive devan fònikasyon, lè w rive devan mètdam nan, amèn, alelouya. Lè w ap netwaye, ou pa gen tan pou bay moun repons. Ou pa gen tan pou joure moun. Paske bouch k ap di béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Li pa gen tan pou l di joure moun nan bouch. Li pa gen tan pou l joure moun, amèn, al ti tanyen. Li pa gen tan sa. Paske bouch li sanktifye, men l sanktifye, tèt li sanktifye, pye l sanktifye. E se ke m ap di w, mes bien-aimés, lè w se yon moun ki pwòp, ou, amèn, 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 ou se yon polivalan. Tout bon kote yo, ou ka rantre. E se ke Bib la di, vêtement de gloire, d'immortalité. Lè w se yon moun ki pwòp, amèn, ou ka gen rad sa sou ou pa parèt, men ou gen yon vêtement de gloire, ou gen yon vêtement d'autorité, ou gen yon vêtement de puissance. E se ke lè w pwòp la, depi w pale syèl la tande. Lè w pwòp la, depi w pale syèl la apwouve. Lè w pwòp la, legliz la, depi w pale, menm si w bloke jodi a, w ap debloke demen. Paske Bib la di qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté. Alléluia. Pawòl la di m konsa, oh oui, ça va marcher, parce que Christ au courant, l ap aji pou mwen, dosye m yo nan men w. Ban m ba w sekrè legliz la, gen bagay Bondye poko fè, se paske w poko pwòp, paske Bondye p ap met gras sou gras, Bondye p ap met gras. Est-ce que quelqu'un m'entend? Kisa je di? Bondye p ap met gras sou gras. Tande. Se pa pwòp m ta pwòp. Se pa netwaye vre m ta vle netwaye. Paske tèlman gen bagay, sa ke Pòl di, m ap viv nan yon mond. Chak tan m vle fè byen, se mal la m fè. Chak tan m vle fè yon bon bagay, se move bagay la m fè. Tande byen, ou wè lavi kretyèn, c'est une vie de lutte, c'est une vie de souffrance, c'est une vie d'angoisse. Men youn nan bagay m ap di w, mes bien-aimés, amen, amen. Paul a dit, marchons avec joie dans le bon chemin, dans l'étroite voie du bonheur sans fin. Laissons en arrière les biens d'ici-bas. Prions notre Père de guider nos pas, comptant sur sa grâce, remplis de sa paix, et rien n'embarrasse nos pas désormais. Alléluia. Paul a dit, si rude est la route, glissant le sentier, le Seigneur écoute qui le sait prier. Il est la lumière, le libérateur. Kote legliz la, legliz la, m ap di w byen, lè w dwat la, wout la ka difisil anpil, anpil. Nwaj yo ka twouble zye w. Men Bib la di m konsa, li pran swen zwazo k ap chante pou li. Li pran, amen, amen, li pran swen flè yo ki nan jaden an. Jiska lafen, l ap pran swen mwen, Papa m nan syèl la ape veye mwen. Tande, m ap ba w yon sekrè. Depi w dwat, depi w netwaye, depi w poko parèt, konn se yon dimansyon netwayaj ou poko jwenn. E toutotan w netwaye plis, se toutotan w prezante pi gwo kote. Ou pa konprann sa m di a? Tande. Le péché, en quelque sorte, il va pêcher. Lorsqu'il arrive, li kenbe yon ansanm de pwason. E pandan l lage senn nan, li ranmase tout vye bagay. Men konsa tou, li jwenn bon pwason. Kisa l fè? Gon premye netwayaj ki fèt depi nan lanmè a. Ki netwayaj li ye? Li retire vye raje yo. Li retire vye raje yo. Premye netwayaj ki fèt la, li retire premye raje yo, kisa l fè? Li jete yo. Sa se yon premye netwayaj. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Netwayaj la kòmanse depi la. Paske anpil moun ap tande, men se pa tout moun k ap vini. Moun ki vini yo, se moun ki kòmanse sibi netwayaj la. Se yon moun ki deja konsyan. Oh, mèsi Lespri de Dye. Premye, youn nan bagay k ap fè w, amen, ou sibi yon netwayaj pafèt, se lè w konsyan ke w pa pwòp. Gade yon bagay m tande la, mesye. Premye bagay, pastè, k ap fè ou sibi netwayaj Bondye a, se lè premyèman ou konsyan ke w pa pwòp. Dezyèmman, ou ta vle pwòp. Ou ka konsyan w pa pwòp, men w pa vle pwòp. Ey! Gade yon dimansyon m di la. Ou ka wè w pa pwòp, men ou pa gen desizyon pou pwòp. Moun k ap sibi netwayaj la, premyèman, se moun ki gen yon fèm konsyans ke l wè li sal. Dezyèmman, li ta vle pwòp. Tande sa yon otè di. Jezi m apwoche ak tout sa k pa bon, ke volonte pa w pase. Jezi m renonse a tout sa m te vle fè mwen jan. Ay! Se pa ti otè k ap chante la. Jezi m renonse a tout sa m te vle. Ey! Ke volonte pa w. Met men sou lestomak ou. Jezi m renonse a tout sa. Louya! Fè mwen jan. M pral fini. Ay. M abandone. M abandone. Sa e moun ki vle pwòp la. Moun ki vle pwòp la. Moun ki vle pwòp la. M renonse a tèt. Eh, amine sodo. M aban. Pastè Gilles, Bondye beni w kote w ye a. Amen. Oh, fè mwen jan. Alelouya. Ay. Wouch. Tande sa yon lòt otè di. Senyè, anyen pa ka ba ou. Alelouya. Sèl yon kè ki bouke soufri e san ou. Alelouya! Wow! Konbyen jèn fi k ap di sa? la. Oh, mwen desann. Alelouya. Mwen fèb nan kè, mwen fèb nan chè. Pou m reziste devan Satan. Amèn! O Seyè, mwen fèb toutan. Alelouya! M ap rele w. Tande son lòt odè li. San li koule e a va blanchi. Oh yes! Sentespri va pi. Gon jèn fi anlè la wi. Amèn. Richès ou yo va anrichi. Men mwen vini so. Ay! Moun sa ki trè espesyal la, met men sou tèt ou. San li koule e a va blanchi. Oh yes! Sentespri ou va pirifye. Hey, hey! Richès ou yo va anrichi. Men mwen vini so. Konbyen moun ki vini la? Alelouya! San li koule e a va blanchi. Amèn! Sentespri ou va pirifye. Richès ou yo va anrichi. Men mwen vini. Jezi netwaye m. Alelouya! San li koule, san li koule, e a va blanchi. Amèn! Ke Bondye beni legliz Nazaréen. Amèn, amèn. Ke Bondye beni pastè Meya. Alelouya! Oh, men mwen vini. So, gon jèn fi Bondye ap mande kanpe. Amèn. Gon jèn fi Bondye ap mande kanpe. Paske gon netwayaj k ap fèt nan vi l pandan m ap pale a. Kinama soto baya lekete baha. Amèn, amèn, amèn. E pa etone, laglwa ka anvayi w kote w ye a. Oh! Ah! Richès ou yo va anrichi. Men mwen vini sou. Wow! Wow, bon bagay, bon bagay desann. Oh, dezyèm bagay. Dezyèm definisyon. Lagras genyen. La grâce donne aux hommes le pouvoir pour agir, la puissance pour servir. Tande byen, premye, amèn, gras la. Se yon gras imérite Bondye fè nou pou nou pwòp, men dezyèm gras la, dezyèm definisyon gras la genyen, non sèlman Bondye fin fè nou pwòp, men li ban nou kapasite nou pou nou sèvi Bondye. Kriye kapasite. Kriye kapasite. Pastè Meya, si w ap sèvi legliz la, se pa fòs ou. Se yon gras Bondye ba ou pou sèvi. Wè, jiskaprezan legliz la, ou pran plizyè frap pou ta kite sa deja. Men ou wè si w rete, se pa mwen, se gras la. Di yon moun bò kote w, se gras la, se gras la, se gras la, se gras la, se gras la. Jiskaprezan m nan sentete, gras la. Jiskaprezan m nan pirte, gras la. E mwen, pafwa van vante m. Gon dènye dimansyon m rive. Van, gon van k tèlman vante m nan ministè. Oh, finalman, m di, Seyè, que dois-je faire? Que dois-je faire? Que dois-je faire? E pandan, dans mon, amèn, nan sonj mwen, alelouya, m wè gon pèsonaj ki vin di, gade, ou sonje ou gen plizyè moun k ap swiv ou? Amèn. E m wè gon sèvant ki di, wè, depi w chite, depi w chite, mwen menm tou, m tou chite. Tande, m ap di legliz la, wè, lè Bondye mande w pou netwayaj la, se paske gen moun k ap gade w pou l netwaye tèt li. Woy! Gade yon pawòl m di la, mesye. Lè Bondye mande w pou w netwaye, se paske gen moun k ap gade w pou l netwaye tèt li. Paske Bib la di, nou se yon sosyete ki nan yon sosyete. Kisa? Nou dwe gen yon kilti diferan. Legliz la, tande, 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 tande. Pran san w, pran san w. Kisa nou dwe genyen? Nou dwe gen yon kilti diferan. Sa vle di, yon kretyen pa ka nan tout sòs. Yon kretyen, menm si kòb lekòl rive li pa ka peye, li rete kretyen. Li p ap desann figi l tout kote. Menm jan m souvan di nan mesaj mwen, kretyen menm si w grangou pa manje tout kote. E kretyen, wè, gen nan dimansyon ou rive, menm si bagay la parèt nwa, difisil, ou pa rakonte tout moun li. Èske m ap pale avèk yon moun la? Wi. Gen moun, le jou ou li konn feblès. Oh, mèsi Sentespri. Mèsi. Men sa m ap di w. Le jou ou vann sekrè w, ou vann destine w. Èske m di yon bagay serye la? M ap repete l pou yon jèn fi ki tout kote l rive, l pale, l pale, l pale. E menm temwayaj, se pa tout temwayaj ou bay nan mitan legliz. Ou p ap konprann mwen, ou p ap konprann mwen non. Gen temwayaj se sekrè vi w li ye. Le jou w vann sekrè w, ou vann destine w. Jozèf fè 13 an l ap soufri. Se pa paske li ta dwe fè 13 an, men li met vi l an reta paske li vann sekrè l. Men byeneme, dezyèm bagay gras la genyen, li ban m kapasite pou m sèvi Bondye. E sa k fè, gen yon otè ki di, menm si mond la difisil, men manje m soti anwo. Ay, pwoteksyon m soti anwo. Menm si nèg ap kidnape nèg, men pwoteksyon m soti anwo. E menm si w tande Ayiti la pa ka pran swen tèt li, men gen moun, menm si, amèn, tout moun Ayiti ta mouri, li menm l ap manje. Amèn, legliz la. Paske m santi pou m di w, oh, mèsi, mèsi. Menm si gen sechrès ann Izrayèl, gen yon lavil Sarepta ki la a. Wouch! Gen yon lavil Sarepta. E tande byen, lè ou dakò pou sèvi Bondye, lè ou dakò kite gras la desann anndan w, ki ba w kapasite pou w aji, gen moun ki oblije, ou pa ka fè wout la avè l. E m ap di w byen, pa janm abandone chemen pa w pou chemen moun. Bondye ka rele plizyè evanjelis, chak evanjelis gen yon misyon diferan. Bondye ka rele plizyè pastè, chak pastè gen yon misyon diferan. Bondye ka rele plizyè dam legliz la, chak dam yo gen yon misyon diferan. Pa gad moun, gad Bondye. Tande legliz la. Nan 1 Korentyen 3, vèsè 10. 1 Korentyen 15, vèsè 10 ankò. Alelouya. Pòl ap moutre tout sa l ap fè yo, tout travay l ap fè yo. Se pa li k ap fè yo, men se gras la. Se gras la, se gras la. Gon lè w rive, e pa priye w te ka priye, men gon gras ki di w priye. Amèn, legliz la. Gon lè w rive, ou grangou vre. Se pa nan jèn nan w ta vini, se pa nan 40 nan w ta vini, men gon gras, gon gras. Pòl la di, lè m santi m tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen t ap fè? Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen m. Pawòl la di m konsa, amèn, amèn. Pi devan lajounen selès ap klere. Tande, m ap di w, mè byeneme, m t ap preche yè, pou m te di m t ap preche sou, amèn, de la promesse à la provision nan legliz White Rock Cartier. E pandan m t ap di moun yo konsa, tande byen, wè lè jou ou kite chemen lavi w, amèn, paske w pa dakò fòme, w ap retounen menm kote w ye a ankò. Paske depi w ale, san w pa pran lekòl la, san w pa pran fòmasyon an, w ap tounen, tande. E sa ke m vin di legliz la, amèn, nan twazyèm sware, amèn, nan twazyèm jounen, amèn, amèn, nan premye jounen, twazyèm semèn, amèn, amèn, predikasyon m nan, pou m di w, amèn, ou wè nivo netwayaj Bondye ap mande w la, se yon nivo netwayaj ki pral reprezante w atravè lemond antye. Lè w rive Sendomeng, l ap prezante w. Lè w rive Kanada, l ap prezante w. Kèlkeswa kote w rive, l ap prezante w. Tande m ap di w, mè byeneme, ou ka al lekòl, lè w rive Sendomeng, yo di w fò w retounen lekòl. On nèg konn kondwi machin ann Ayiti, lè l rive Etazini, fò l retounen lekòl ankò. Poukisa? Yo imilye nou nan tout bagay. Men m ap di w se sèl kote, depi w gen Jezi anndan w, depi w dakò netwayaj la, lè w rive Etazini ou se kretyen, ou rive Sendomeng, ou se kretyen, ou rive Monreyal, ou se kretyen. Kèlkeswa kote w rive, ou se kretyen. Ou pa nan tounen nan ABC ankò. E si yo gen malè ranse, w ap fè yo chita pou preche yo levanjil nan tèt yo. Mezanmi, ban m fini, non, ban m fini. Ban m fini. Alelouya. Amèn, amèn. Gras la ban nou kapasite pou nou sèvi. Konbyen moun ki vle sèvi Bondye la? Gen yon tèks chante pou l di, Amèn, pou m sèvi w fidèl, m bezwen gras ou. Kote m ap jwenn li si w pa ban mwen l? Kote egzanp se gras pou m kenbe lè m vle lage, gras pou m kanpe lè m vle tonbe. Gen, amèn. E ma, oh, gen kote pye w glise. Se pa pye w ki t ap glise, ou t ap tonbe menm. Men Bondye kenbe w. Gen plan avilisman dyab fè sou vi w. Men piske Bondye la, Bondye epanye w de avilisman an. Ay, men sa m tande pou m di w. Evite kote w te bite w pa t tonbe a. Pastè Meya, evite kote w te manke bitay la. Ay, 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 ay! Lè w manke bitay yon kote ou te ka tonbe. Anben kounya, lè w ap retounen, pa pase la ankò. Èske m di yon bagay serye la? Pandan w te legliz la, ou te nan koral la. Pandan w te legliz la, ou te nan gwoup dam nan. Pandan w te legliz la, ou te nan gwoup dam nan. Pandan w te legliz la, ou te nan gwoup dòm. Ou te nan lajenès. Gon bitay ou te manke. Prezidan an pa t konnen l. Pastè a pa t konnen l. Amèn. Dyak yo pa t konnen l. Evite pou w pa tonbe menm kote a ankò. Paske gen moun, se pa moun ki avili, se li k avili tèt li. Si w te manke bite yon kote, ou pa gen dwa retounen menm kote a ankò. E m ap di w, yon kretyen, peche pa planifye. Kretyen an peche pa aksidan. Est-ce que quelqu'un m'entend? Est-ce que quelqu'un m'entend? Kriye wi. Kriye wi. Kisa m di? Depi ou yon kote ou te manke bitay, pa pase la ankò. Paske la se yon danje. La gon viris. Lòt bagay gras la fè, lagras nou an kapab de mener une vie simple. La grâce nous permet de mener une vie de sainteté. La grâce nous permet de mener une vie de pureté. La grâce nous permet de mener une vie de chasteté. Tande byen, lè w ap viv avèk le Senyè, gen bagay, alelouya, se kòmsi w gen yon rimòt anndan w. Se sa ke, amèn, mèsi Sentespri, mèsi, mèsi sèt fwa, alelouya. Yo di m, pandan Jezi Kris ap pale a disip yo, amèn, disip, amèn, Jezi di, mesye, m prale, e yo di m, Pyè di, Seyè, ou prale, a kiyès w ap kite nou? Jezi Kris di, gade, il, amèn, il est préférable que je m'en aille, paske m prale, men gen yon bagay k ap vini. Waw! M prale, gen yon bagay k ap vini. E l di, quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il nous conduira dans toute la vérité et nous communiquera aussi les choses à venir. E se yon otè ki di, contrôlé par l'Esprit, animé de ta flamme et de ta parole pénétré. Tande byen, se pa chite m ta chite, m pa ta chite non, men m gon Lespri de Dye ki anndan m. Amèn, legliz la. Se pa, amèn, gen bagay ki rive m, mesye. M ta bay vag vre. Amèn, amèn. Gen valè moun ki bay vag, valè moun ki kite sa. M ta ale vre, men gon gras, ayayay, ki sipòte m. Gen yon gras ki kenbe m. Ami dèzòm, gen bagay ou pa fè. Gen nan bagay ou pa tonbe. Alelouya. E m santi pou m di w, si w pa t tonbe ayè, ou p ap tonbe jodi a. Paske gen yon mesaj k ap preche isi a, ki se Jezi netwaye m. Amèn, legliz la. Gen de respekte ou pa t fè ayè, ou p ap fè l ankò, pitit. Paske te gen yon pastè Meya ke Bondye te met la. Gen yon pastè Edi ke Bondye te met la. Pou te chita ansanm pou te di ki tèm nou ta pran pou ane a. Lè yo gade, yo wè. E, amèn, si yo ta di lajan, legliz la pa gen lajan. Si yo ta di richès, legliz la pa gen richès. Si yo ta di bèl kay, legliz la pa gen bèl kay. E yo di, men tèm m ap pran. Amèn, amèn. Jezi netwaye m. Paske yo konprann yon bagay, depi m fin netwaye, amèn, non sèlman syèl la valide m, e atè a ban m pase. Paske youn nan bagay, Jezi tèlman netwaye, e amèn, pou Jezi netwaye legliz la, pou Jezi netwaye limanite, li oblije. Lè m gade nan jeneyaloji Jezi, mwen wè Rahab, fanm pwostitye. Ay! Mwen wè Rahab, fanm pwostitye, fanm movèz vi. Jezi Kris oblije al pran lyen parante nan men Rahab. Ay! Pou ke li ka pran peche a. E sa ke m te di dans le commencement de mon message, pou detwi yon sistèm, fò w konnen sistèm nan. Amèn, legliz la. Jezi ranmase tout peche yo. Jezi ranmase peche yo. E Jezi tèlman gen yon onksyon sovaj sou li, lè li rive, amèn, se pa lè Jezi rive a lakwa ke li efase, li ekspye peche yo. Non, se pa lè li rive a lakwa li pote peche yo. Depi nan jaden, amèn, depi nan rivyè Jouden an, li kòmanse pote peche yo. E se ke aprè l fin batize, yo di m Lespri Bondye pouse l pou l ale nan dezè a. Poukisa? Pou Satan te ka tante l. Anben, Satan pral jwenn bouchon nan. Satan pral jwenn bouchon nan. Li konnen se premye Adan sa. Alelouya. Li mennen Jezi sou yon mòn. Li di, ou mèt met ajenou devan m, tande. Depi ou met ajenou, tout sa k gen la yo, m ap ba ou l. E san misye pa konnen, Jezi se pran l vin pran sa l genyen yo pou l pote l ban nou. Amèn, legliz la. C'est la raison pour laquelle, aprè Jezi, amèn, fin di, retire-toi de moi, Satan. Alelouya. E yo di m lè Jezi rive a lakwa, li ekspye. touye peche a. Amèn, amèn. Paske kote yo touye mouton an, se pa la sakrifis la pral fèt. E sa fè Jezi kòmanse pote peche yo depi dan la rivyè Jouden, li pote yo jiska Gòlgota. E lè l rive Gòlgota, yo di m Gòlgota se yon zòn ki sou otè. Nenpòt kote w rive, w ap wè l. Nenpòt kote w ye, w ap wè l. Nan Nonb chapitre 11, mes bien-aimés, yo di m amèn. Pèp Izrayèl ap dezobeyi Bondye. Bondye kite yon pakèt ti sèpan sot anba tè a vin mòde yo. E lè, amèn, Moyiz gade l wè pèp la ap mouri pa milye, pa 10 000, pa 20 000. E l priye Bondye, l di, Bondye, men pèp ou ban mwen an, men l ap mouri. Jezi, Bondye di, gade, fè yon sèpan an bwonz, mete l nan dezè a. Nenpòt moun sèpan atè a mòde, l ap leve tèt li anlè. Alelouya. E sa fè nan, amèn, amèn, nan Jenèz chapitre 3, vèsè 14, 15, li di, comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même le Fils de l'homme soit élevé au-dessus, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Depi w bezwen pwòp dyab anpeche w, leve gade Jezi. Waw! Depi w devan lachè, leve Jezi. Amèn, amèn, amèn. Depi w vle tonbe nan imoralite, amèn, retire tèt ou atè, retire tèt ou agoch, retire tèt ou adwat, retire tèt ou devan, leve gade Jezi. Konbyen moun ki vle gade Jezi la? Gon otè ki di, m ape swiv ou jouk nan jaden an. Konbyen moun ki vle swiv Jezi la? Gen bagay ou pa fè. Gen bagay ou pa fè, hein. Gen bagay ou pa fè, jèn gason, jèn fi. Ou konn istwa lavi w, jenès. Ou konnen jan bagay la ye. Men gen bagay ou pa fè, mes bien-aimés. C'est une grâce de Dieu. Amèn, legliz la. Alléluia. E yo di m konsa, la grâce n'est pas dite, mais tout simplement, la grâce est démontrée. Jésus dit, amen, Dieu veut faire l'humanité grâce. Kisa l fè? Li voye pèsonaj la. E pèsonaj la, premye misyon, se, amen, nan Ebre 9, 22, pastè Meya, sans effusion du sang, il n'y a pas de pardon. Alléluia. E yo di m pandan Jezi vini, alelouya, pa gen lòt bagay li fè. Amen. Piske, amen, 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 pou m te, amen. Yo di m chak ane, fòk te gen yon san ki te koule pou pèp la te ka, amen, Bondye te ka aksepte yo. Amen. San toutrèl yo pa t janm efase peche. Men se san Jezikri ki efase peche. San toutrèl yo te kouvri peche a. E sa k fè yo te bezwen l chak ane. Men gen yon otè ki di gen yon sous tou plen ak san. Se san de Jezikri. Pechè yo ki benyen ladan l soti san tach epi ayayay. Sa vle di, lè Kris vini, san an vin koule. E yo di m san an tèlman pwisan. Pandan Jezi devan Pilat, kinama sotobaya, lekete baha. Amèn! Pilat ap fè derespektan. Pilat di, gade, ou genlè pa konnen mwen m se moun ki ka lage w, ki ka kondane w. Jezi Kri di, egare, ban m di w yon bagay. Bon, amèn, si anlè pa bay, latè pa ka pran. Ayayay, di yon moun sa, di yon moun sa. Si anwo pa bay, latè pa ka pran. Amèn, anba di m p ap pase. Men piske m dwat, piske Jezi netwaye m deja, tout kote m rive, mwen domine. Tout kote m rive, mwen ka di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Ayayayayayayayay. Mwen ka di malgre, amèn, amèn, jouk mwen rive lòt bò chemen pa fasil, men m ap rive. Kan Bib la di m konsa, depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. E pandan Jezi devan Pilat, Pilat ap fè derespektan. Alelouya. E yo di m konsa, amèn, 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 amèn. Gen yon nèg ki rele Jezi Barabas. Amèn, alelouya. Yo kriye tout ansanm, lage Barabas, krisifye Jezi. Ay! Jezi mouri, wi, legliz la. Yo kloure Jezi, wi. Poukisa? Èske pou byen nou oubyen pou mal nou? Pou byen nou, legliz la. Di mèsi pou le sang Jezi. E pandan Jezi, yo kloure l, yo kloure l, yo kloure l. Men, amèn, pastè, gen yon bagay ki te dwe pase. Mezanmi, ayayay, gen yon bagay ki te dwe pase nan Egzòd chapitre 12. Lè Jezikri, lè Bondye ap detwi premye ne yo, yo di m konsa, Bondye di a Moyiz, men sa w ap fè, w ap fè chak fanmi touye yon ti mouton, dekwa yo ka manje l. Alelouya! E lè fini, yo di m konsa, amèn, amèn, mwen menm m ap desann, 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 m ap desann legliz la, m ap desann, tande, paske gen yon san koule. Depi san koule, Bondye ap desann nan vi w. Depi san koule, l ap desann lakay ou. Depi san koule, l ap pwoteje pitit ou. E pandan san yo fin manje l, yo di l ap manje l avèk labsent, y ap mare senti yo. Tande, wè, lè w ap netwaye, amèn, lè w ap foubi yon chodyè, tout sa w wè k ap soti yo, chodyè a santi. soufrans yo. Amèn. Alelouya. Lè yon pyebwa y ap netwaye ki te kwochi, ou pa wè l ap bay lèt, enben se kriye l ap kriye. Kidonk, mwen byenneme, depi w vle netwaye, konnen gen dlo nan zye ladan l. Depi w vle netwaye, konnen gen soufrans ladan l. Paske gen moun ou wè k di w yon mo, ou wè mo li di w la sanble avè l. Men piske w se kretyen, ou pa ka ba l repons la. Ah! E gen yon mo yon moun di w, mesye, ou wè avè l li sanble. Gen yon mo yon moun di w, mo a sanble avè l. Men ou tèlman pwòp, ou tèlman te di Jezi netwaye m, ou pa ka ba l repons la. Men m di w mèt soufri, paske Bondye gen pou l di ase. Ay, m ap repete l ankò, ou mèt soufri, Bondye gen pou l di ase. Sa vle di si espwa nou gen nan Kris la, se sou tè sa a sèlman l ta ye, nou se moun ki ta pi malere ki ta gen sou latè. E pandan Jezi, yo lage Barabas, yo di m yo pran Jezi, y al kloure l. Amèn, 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 amèn. Men youn nan bagay yo di m, lè pèp la ap manje, ay, ti mouton an, yo pase san an ki bò legliz la? Nan ki bò legliz la? Ayayayayay. Tande byen. Ou wè jodi a la, le jou san Jezi koule a, ou pa nenpòt moun ankò. Ay! Ou pa nenpòt moun ankò. E pandan Jezi Kris sou lakwa, yo di, amèn, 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 amèn. Nan midi konsa, amèn, paske saba pral rive. Ayayay, paske fò yo touye nèg yo, midi pa gen dwa pran nèg yo. E pandan Jezi, amèn, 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 li pral bay dènye soupi l. Ayayayayayayay, li pral bay dènye soupi l. Lè yo rive sou lawon goch, fap, yo kase pye l. Yo kase pye l awon dwat. Men tande byen, te gen yon pwofesi ki te di pou yo manje vyann nan, men pa kraze zo. Ay, ay, ay! Yo ka manje vyann Jezi, men yo pa ka manje, ayayayayayayay, yo pa ka manje zo Jezi. Kidonk, moun ka pouse w pou fè w tonbe, men li pa ka fè w rate destine w. Li pa ka fè w, ayayay, li pa ka anpeche w al nan syèl. Li pa ka anpeche w al nan laglwa. Se rezon pou lakèl, tande byen, ou wè kretyen an, se yon pyebwa ki plante tèt anba. Ou ka koupe branch, ou ka koupe de branch, ou ka koupe twa branch, men lè sezon m rive, alelouya, m ap repouse ankò. Ka Bib la di m nan Sòm premye, benediksyon pou moun, alelouya, ki obeyi Bondye, y ap tankou yon pyebwa ki plante bò rivyè dlo, k ap bay fwi chak fwa sezon l rive, e fèy yo p ap janm fennen. Tande, menm si w wè ta gen yon fèy tonbe, piske m ap netwaye, ay, o, mèsi Sentespri. Si w wè yon fèy tonbe, netwaye m ap netwaye. Di moun sa, di moun sa, di moun sa. Depi w wè gen yon fèy tonbe, netwaye, m ap netwaye. Si w wè gen yon bagay ki rive m sou wout la, netwaye, m ap netwaye. Si w wè gen yon dlo k desann nan zye m, netwaye, m ap netwaye. Si w wè gen yon ane lekòl m pa ka peye, netwaye, m ap netwaye. Si w wè gen yon repons ou ban m, m pa ka di w anyen, netwaye, m ap netwaye. Ami dèzond, m pa konn nan sa w ye, men m vin di w tande byen, gen bagay ki rive w sou wout la, Bondye konnen l, Bondye wè l, Bondye kite l tande, netwaye, m ap netwaye. Pastè, m pa konn ki soufrans nan ministè w ap sipòte. Pastè Edy, m pa konn soufrans ministeryèl ou, men sèl bagay m vin di w legliz la, netwaye m ap netwaye. Madan Robinson, ou mèt netwaye. Amèn, amèn, amèn. Sè Erimos, ou mèt netwaye. Enjenyè son, ou mèt netwaye. Mizisyen m yo, ou mèt netwaye. Amèn, amèn. Salmis Jackson Leblanc k ap tande m lakay li, netwaye, w ap netwaye. Ayayay, legliz Vizyon pou Kris, netwaye, m ap netwaye. E pa sèch m sèch, di moun la. E pa sèch m sèch, netwaye m ap netwaye. Di moun sa, di moun sa mwen. Pastè, se pa sèch m sèch. Netwaye, m ap netwaye. Leve pou yon dezyèm moun, leve, leve kote w chita. Amèn, se pa sèch m sèch. Netwaye, m ap netwaye. Homme de Dieu, netwaye, m ap netwaye. Netwaye, m ap netwaye. Menm si w pa konprann mwen, m ap netwaye. Ou joure m lendi, m ap netwaye. Ou joure m madi, m ap netwaye. Ou joure m mèkredi, m ap netwaye. Wouch! Frape m, frape m, frape m. Ayayayay. Ayayayayay. Tande, pandan Jezi alakwa, yo di m konsa, yo touye mesye yo, men yo di Jezi gentan mouri. Jezi gentan mouri. E pral gon fènwa. O, mèsi Sentespri pou revelasyon an. Sa pa t nan kaye m nan. Yo di m konsa, fènwa ki te gen 3 zèdtan fènwa ki kouvri latè. Tande byen. Tout sa k pa bon se nan fènwa l fèt. Anben, pou Bondye ranmase peche m yo, li oblije fè yon fènwa desann sou latè. Ey! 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 Gon fènwa ki oblije desann sou latè. Gon fènwa, moun ki te di m p ap anyen an, fènwa a kouvri m. Ayayayayayaya! Moun ki te di m p ap leve a, gon fènwa k desann. Tande! Jezi ap leve m! Oh, shekete baha, la sokoto baya. Amen, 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 amen. La santa bahote. Inama sokoto baha. Ah, kete baha. Oh, la soupla takaya. Alléluia. Netwaye, netwaye. Yo di m pandan Jezi Kris, alelouya, li soufri. Yo pèse. Lè yo gade, fò pou y a peye. Fò m netwaye. Piske gras la la, kounye a fòk san an koule. Piske yo pa ka kase janm Jezi ankò, fò yo fè san koule. Amèn, legliz la. Yo di m yo pran yon lans. Yo pran yon lans. Yo pran yon lans. Ki bò yo pèse kòt li? Yo gade Jezi nan kòt. Fap! Tande. Di moun bò kote w la, ou pa yon kouch nòmal, ou se yon kouch sezaryèn. Ou pa, di yon moun sa, di yon moun sa, ou pa yon kouch nòmal, ou se yon kouch sezaryèn. Ou se yon kouch sezaryèn. Lè yon moun fè pitit sezaryèn, li ba l plis enpòtans, li plis renmen l. Ou pa ka, amèn, ou pa ka tape l. E sa k fè ou tèlman enpòtan pou Bondye. Lè dyab kanpe, Bondye kanpe anvan. E sa k fè lè Nebikadneza voye al chofe fou a sèt fwa. Jezi te gentan desann nan fou a. Paske le chif 7, c'est le chiffre de la perfection. Depi w wè 7, ou wè Jezi. Amèn, legliz la. Ou wè Dye. Se ke lè Nebikadneza leve, l al fè yon koudèy. Lè l gade, li di, mesye, konbyen moun nou te lage? Konbyen moun nou te lage? Nèg yo di, e twa wi. Li di, non, mwen wè gon katriyèm la wi, gon katriyèm. E nèg sa, sètènman, il est le fils de Dieu. Wè, apati d'aujourd'hui, apati, amèn, 40 sa, fòk gen lè moun vin sou wout ou, fò yo wè Jezi anndan w. Non, ou twò senp. Di moun bò kote w la, wè mwen m pa senp ankò. Mizisyen, afè yo di mizisyen se sesi, se la. Men nou menm di tèt nou, nou pa senp ankò jodi a. N ap jwe avèk Lespri Bondye nan vi nou. Alelouya. Amèn, amèn. Nou pa senp ankò. E pandan yo di m Jezi a Gòlgota, yo pèse bò kòt li. Fap. Premye bagay ki soti, se le san. Sa vle di le san. Ayayay. Kote vi moun ye? Kote vi moun ye legliz la? Nan san. E sa ke w ap wè depi yon moun anemi, menm si l poko mouri, l gentan sanble mò. Paske depi ou gen yon defisi sangen, ou gentan sanble avèk mò. E sa k fè w ap wè Jezi oblije vèse san, ki se senbòl pri. E sa k fè m ap di, mes bien-aimés, legliz la, tande byen, écoutez-moi, se pa avèk, alelouya, amèn, amèn, nan 1 Pyè premye 18, 19, ce n'est point par des choses périssables que Dieu li rachte legliz la, men se avèk pwòp san l. E sa k fè gen otè ki di, Sovè m, san ou ki te koule, p ap janm pèdi pwisans. Jouk lè ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans, rejwi nan delivrans. Amèn! Rejwi nan delivrans. Jouk lè ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Depi mwen wè tout bonte ou montre m nan sali. Amèn! Amou m ap chante san rete, jouk lè m a va mouri. Jouk lè, jouk lè m a va mouri. Alelouya! Jouk lè m a va mouri. Amou m ap chante san rete, jouk lè m a va mouri. E yo di m, pandan gon nèg, m pral fini, mesaj la fini wi. Pandan gon nèg ki bò lakwa, sa yo tèlman bay lavi. Menm nèg ki t ap souflete Jezi yo, menm nèg ki t ap rache bab Jezi yo. Oh, Chama. Amèn, amèn, amèn. Mèsi, mèsi Lespri. Alelouya. Yo di m gon san, pandan yo pèse kòt Jezi, fap, k al tonbe nan zye yon pèsonaj ki te bò lakwa, ki te avèg, misye wè. Tande, way, way, waw, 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 mon revelasyon m jwenn la. Si w wè m pa ka wè peche, se paske m wè. Si w wè m pa ka wè peche, se paske m wè. Di yon moun sa, depi w wè m pa ka viv nan salte, se paske m wè. Depi w wè m pa ka viv kote w ye a, se paske m wè. Depi w wè m pa ka fè sa w ap fè a, se paske m wè. Pawòl la di mwen te avèg, kounye a mwen wè. Se limyè lemonn, se Jezi. Di yon kote la, mwen wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè. Mwen wè, mwen wè, mwen. Ede m preche, ede m preche, mizisyen yo. M pa, amèn, m pa avèg ankò. Mwen wè, tande, mwen wè, mwen wè, mwen wè. Paske san Jezi tonbe anndan m. E dezyèm bagay, gen dlo k soti, senbòl la parole de Dieu. Non sèlman pri a peye pou nou, men dezyèmman, Lesenyè ban nou tout sa nou bezwen pou n sèvi l. Amèn, legliz la. E sa ke Bib la di gen de kòmandman. Li te 10 nan Egzòd chapitre 20. Men lè w ap li Egzòd chapitre 20, 10 kòmandman yo gen 6 ki se relasyon moun a moun. Gen 4 ki se relasyon moun avèk Bondye. E sa fè w ap wè lè Jezi vini, li pa 10 ankò, li fè l vin 2. Li pral di renmen Bondye ak tout kè w, ak tout lespri w, ak tout nanm ou. E li di gon dezyèm ki gen menm enpòtans, renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Tande, si w wè m renmen Bondye, se paske gon san ki te koule pou mwen. Amèn, legliz la. Ey, gen bagay ou fè m sipòte w, se paske m netwaye. Paske lè m te ras manman m nan, ou konn sa m t ap di w. Lè m te ras manman m nan, ou konn sa m t ap fè. Tande, m te ka di w ti klè monte tou, men piske m nan moun Bondye, m fon, amèn, m se yon pèp aki, m se yon sasèdòs wayal, m se yon nasyon sent. Mwen oblije, alelouya, gon san ki te rachte m, m oblije rete nan san an. Tande men byeneme, se mesaj mwen pou jodi a. Gen de bagay mwen di, alelouya, amèn, ke m wè jodi a, ki rann, amèn, netwayaj la posib. Premyèman, c'est la grâce de Dieu. Dezyèmman, se san ki te koule a Gòlgota. Alelouya. E piske chak fwa m fè peche, lè dyab vle akize m, m al lage kò m nan san Jezikri. Amèn, legliz la. E se ke m ap di w, pa kite dyab kondane w. Pa kite dyab akize w. Alelouya. Si l atake w yon fwa, priye de fwa. Si l atake w twa fwa, priye twa fwa. Ayayayayay. E m ap di w, men byeneme, Bondye p ap janm kite w nan Kanaran an, nan dezè a la. Li gen pou l avè w latè pwomiz. Li gen pou l al avè w latè pwomiz. E swè netwayaj ou a, li bay dlo nan zye. Se kote Bondye pral avè w la. Se kote Bondye pral avè w la. Otan de dlo nan zye, se otan de jwa. Otan de dlo nan zye, se otan de jwa. Otan de tristès, se otan de kè kontan. Jodi a, ou pa ka jwe bòlèt. Jodi a, e pa, amèn, e pa jèn jan nèg jèn jan pase w ki gen de fanm, twa fanm, men ou gon sentete, ou gon pirte, ou gon pirifikasyon. E m ap di w, men byeneme, alelouya, amèn, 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 amèn. San an pa sèlman netwaye, san an pwoteje tou. Tande, lè w dakò san an netwaye w, li tou pwoteje w egalman. Lè w dakò san an netwaye w, alelouya, li tou libere w. Amèn, amèn. Lè w dakò san an netwaye w, amèn, alelouya, li tou asire padon ke n ap wè demen si Dye ve. Demen si Dye ve, n ap wè le pardon e n ap wè la rédemption. Dieu vous bénisse. Dieu vous bénisse. Dieu vous bénisse. Kinama sotobaya. Lekete baha. Ay, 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 ay. Amèn, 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 amèn.